Kounya la, li pran grenn mwen, li met nan bouch li pou l manje. On fanm grangou te ban mwen an. On fanm grangou. Ah! Aba yo papa men m te gentan sou kouri la frè m. Sa gen la menm? Kaka k pral voye. Vin non, vin non frè m. Ey, m pa konprann menm. M pa wè w menm menm. Ou pa t ap ka wè m monchè. Bon e sèl ou m fè konfyans la menm ki pou vin jwenn mwen kote m ye a la. Sa k ap pase konsa menm? E jan w tande a menm, m fizye l wi. Poukisa? Fanm nan, depi sou vizaj fanm nan, e poutèt sa m te di nou m p ap jènjan an. Depi sou vizaj fanm nan m te gentan wè malfektè li. Yeah! Sa menm, menm pa. Men m touye l. Poukisa ou vle fè sa la menm? Ah manzè lò nan nik ban moun nan. Kounya m ap di mawozo m ye, men nou banm fanm nan. Fanm nan pran m l al lakay li avè m. Lè m rive kay fanm nan, fanm nan kòmanse mete m atè. Se sa k fè w wè mwen menm lè m rete m santi m ta souse grenn mwen. Men m santi m ta souse grenn mwen. Manzè annik rive. Annik frape m sou kabann nan bip. Epitou li retire mayo sou mwen. Li kòmanse souse tete m. Kounya la, m santi m pa sou tè a. Bon, menm kote m santi m pa sou tè a, li desann pantalon m tou, li desann boksè m. Kounya la, li pran grenn mwen, li met nan bouch li pou l manje. On fanm grangou te ban mwen an. On fanm grangou. Wi, sezi pou ta sezi menm. E men, e pa grenn ou t ap manje non menm. Bon, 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 li met nan bouch li, li kòmanse nan tèt la anvan. Santi m nève! E ti bèf fanm nan t ap fè pou ou menm? Gade fòm on nèg mesye, ou p ap janm kite sistèm mawozo sa menm. Ti bèf li t ap fè pou mwen. Mwen menm, ti bèf li t ap fè pou mwen. Yo frè m, m pa ka di anyen pou ou la. Li pa t ap ka fè ti bèf mwen menm. Sa vle di, m byen fèk touye l la. Mwen ki sanble a bèt la. E vòlò e! E de chantè pale.